Bonjou, bonswa YouTube. Kòman nou ye? E se zanmi nou Maxi Bazlè ki vini lakay nou avèk yon videyo. Men avan nou ale pi lwen, kite m salye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la e chak grenn moun tou ki pral abòne avèk nou. E chak grenn moun ki te abòne avèk nou depi lè nou te kòmanse, ki toujou la pou nou, ki toujou ede nou a pataje, ki toujou like pou nou e ki toujou la pou sipòte nou nan travay la. Travay la pa osi fasil, men avèk fòs ou, avèk fòs yon lòt, fòs zanmi w, m panse n ap kapab avanse avèk travay la. E nou konnen byen ke nou nan domèn sinema, men anpil dèfwa gen kèk videyo k ap fè aktyalite, nou oblije bay li sou chanèl la. E kisa l ye? Gen yon pwoblèm k ap ravaje nan lakou Chili pou moman sa la. Kote gen anpil jèn ayisyen ki bezwen poste pou rezidans peyi a, men ki an difikilte pou sa. Kisa l ye? Se yon kesyon de sètifika de polis. Majorite ayisyen nan moman la, pou yo rezoud pwoblèm sa, yo bezwen anpil kòb pou yo voye Ayiti pou yo rezoud li. E lè yo fin voye kòb sa Ayiti, podyab se pa jwenn yo ka jwenn yon bon sèvis. Ò, nou swadizan di nou gon anbasad nan peyi a petèt ki pa ofri nou anyen, ki pa itil nou anyen. Menm lòske moun yo gen pwoblèm, y al pote pwoblèm nan ale, angiz pou yo ta rezoud pwoblèm nan, dèfwa se plis nan chirepit, moute desann, tou sa toujou gen anpil difikilte anbasad la. Ebyen, jodi an la, nou vin nou pale nou kote dcpj mete men sou plizyè nèg, plizyè nèg ki bay tèt yo non raketè, paske yo souvan di sa, menm lòske w ap vòlè chak jou, men gen yon jou k pa pou ou. Dcpj mete men sou plizyè jenn gason ki antre kò yo nan rakèt pou fè fo papye pou yo voye bay Ayisyen k ap viv Chili nan moman sa. Ebyen, kisa l ye? Etandone ke anbasad la te resevwa yon lòd kote gen majorite Ayisyen ki poste avèk fo papye, ebyen yo te vin ap mennen ankèt pou yo te konnen nan ki mezi Ayisyen sa yo arive rejwenn fo papye sa yo pou yo al poste. Ebyen, kisa l ye? Dcpj te nan mennen ankèt, epi yo vin arive jwenn jan de nèg sa yo ki ap fè yon travay ki pa oke nan sosyete a. Travay nèg sa yo se pran 200, 300 dola, 400 dola nan men chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili pou yo arive fè sètifika lapolis sa ba yo. Ebyen, arive yon sèten tan, etandone ke gen plizyè Ayisyen ki vin al poste avèk papye sa, ki se fo papye l ye, ebyen dcpj vin kòmanse ap mennen ankèt pou yo jwenn solisyon avèk pwoblèm sa. Ebyen, yo vin jwenn solisyon an, yo vin jwenn omwen 5 a 6 jenn gason ki antre kò yo nan reyalite sa, ki gen plizyè so, plizyè machin, plizyè lòt aparèy pou kapab fè sètifika sa yo. Mwen menm, sa m te kapab di nan bagay sa, si Leta ayisyen oubyen dcpj an swa te pran sa an chaj pou yo te konnen Ayisyen ki deyò peyi a, nou se pitit tè a, si yo bezwen yon papye, omwen yo te kapab fè tout sa ki depan de yo menm pou yo fè moun yo jwenn papye omwen maksimòm nan yon 22 jou oubyen yon mwa. Ebyen, lè papye sa yo pase nan dcpj, moun yo gen pou jwenn papye sa sou 2 mwa, sou 3 mwa, e menm fè 5, 6 mwa menm yo pa janm ka jwenn li. Ebyen, se rezon sa tou, lè raketè yo menm vin sispèk jan de travay sa yo, yo vin oblije antre nan reyalite a pou y ap fè fo papye voye bay moun yo, podyab ki p ap kapab itil yo. E moun yo travay di pou yo fè 2 goud, lè yo voye kòb sa ale, 200, 300 dola ale, pandansetan, lè y ap tann pou yo jwenn yon bon sèvis, se yon fo papye k vini. E swit a yon korespondans anbasad Chili an, li te adrese l a ministè afè etranjè a konsènan plizyè dokiman fo ke yo jwenn. Dokiman sa yo, se sètifika de polis jidisyè, sètifika ke ki livre nan dcpj la. E yo dekouvri sa yo nan mwa out, egalman mwa septanm 2020. Anbasad la enfòme ministè lan e ministè afè etranjè solisite ankèt dcpj e ki kondwi nou a demantle rezo sa a e pwosede arestasyon de plizyè e sezi plizyè materyèl. Dieudonne Louis, Jonas Toussaint, Joseph Civil, Jean Hubert Estiverne, Jean Philippe Clermont, Delerge Montfleury, Joël Decimus, Junior Jeudi, egalman Edouard Isidore ki gen yon ti non k rele Nèg So a. E sezi ansanm de materyèl ke n ap gade la yo. Genyen plizyè telefòn ki sezi, yo o nonb de 10, genyen 36 so ki sezi, gen 8 enprimant, genyen livrè bankè ke nou konfiske, e egalman plizyè fo kopi sètifika de polis ke yo livre, men se de sètifika ki legalize. Alò, yo jwenn tout ansanm fo e sinyati sa yo, yo falsifye l e avèk fo so yo pou yo kapab bay de sitwayen ayisyen, de jèn ayisyen k ap viv Chili ki bezwen papye sa yo pou kapab mete yon règ avèk lwa peyi an e yo menm yo amize yo ap fè sa, di moun yo ke y ap fè yo jwenn sètifika de polis lan epi se fo epi pran gwo kòb nan men moun yo. E n ap pwofite di moun yo, sèl kote pou vin pran sètifika de polis lan, se nan dcpj. E si moun nan aletranje, ok, gen yon ansanm de pwosedi ki trase pou sa, ki kote pou jwenn yo, ok, pou voye dokiman yo, epi pou ke dcpj kapab livre w sètifika de polis la. E genyen plizyè foto idantite, paske gen de moun ki voye foto ba yo, pou yo kapab fè sètifika pou yo, e sa moun yo panse. Men se de fo ke yo ye.